mesye. Pèp ayisyen, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a m rankontre yon machann manje kuit nan Okap. E machann manje sa a, m wè l ap vann manje, kòm dabitid, tankou tout lòt machann yo, nan bòl styrofoam yo. Alò, nan bòl ke nou rele laptop yo, bòl jetab, ke majorite moun manje e toupatou ann Ayiti, e nan lari, toupatou. Machann nan di m ke l achte yon pakè bòl styrofoam chak jou, e petèt ke ka gen yonn ou de k rete ladan. Sa vle di, ann mete ke pratikman, li itilize yon pakè bòl styrofoam pa jou. Li di m ke l achte pakè bòl styrofoam sa pou 250 dola ayisyen. E li di m ke li fè manje 6 jou sur 7. Donk nan yon ane, yon machann manje nan Okap, ki pa yon twò gwo machann manje, ki achte yon sèl pakè bòl styrofoam, sa fè 78 mil dola ayisyen pa ane. Donk, mwen menm, lè m ap gade sa, e m kòmanse poze kesyon, m mande nou menm pèp ayisyen, pou ki rezon, mes amours, ke nou renmen detwi tèt nou, lè n ap detwi anviwònman nou, nan fè bagay ki pi fasil jis pou nou satisfè bezwen nou, alòske nou gen lechwa pou nou te kapab sèvi otreman. Lòt bagay m ap mande ankò, pou ki rezon, mes compatriotes, ke nou chwazi fè Dominiken vin pi rich e pou nou fè tèt nou vin pi pòv? Pou ki rezon nou mete tèt nou nan kondisyon kote ke n ap sal peyi nou, alòske nou gen yon peyi touristik, sitou pou Okap Ayisyen, nou gen yon vil touristik e istorik, ke nou ap sèvi avèk yon pwodui ke n ap achte an Repiblik Dominikèn pou nou fè Dominiken yo rich, yo menm k ap fè touris, ki pase devan nou lontan nan bagay sa, nou menm nou pa menm gen sousi pou nou ratrape yo, paske nou bezwen fè de choz ki twò fasil. Mwen menm m ap di nou yon ti bagay jodi a, gon pwovèb ki di, pise krapo ogmante larivyè. Sa vle di ke si chak moun te deside fè yon ti jès, menm si jès la ka parèt ensiyifyan, panse ke kanmenm li fè yon diferans. Sa vle di ke si chak moun, pa egzanp, yon moun ou gen machin ou, ou soti chak jou nan lari, pafwa ou kanpe yon kote ou achte yon manje, yo ba w manje a nan yon bòl styrofoam pou w manje, lè w fini se yon bòl jetab ke w itilize l yon sèl fwa ki pral tounen yon antrav pou lasante ou, ki pral tounen yon pyè dachòpman pou anviwònman an. Lè konsa si w gen machin ou, ou mache avèk yon bòl reyitilizab nan machin ou, ou mache avèk yon goblè reyitilizab nan machin ou, epi lè w bezwen, lè w gen yon bezwen pou achte yon manje, ebyen ou achte manje a nan bòl ou, epi ou manje manje a, lè w fini ou lave bòl ou, epi ou fè zewo dechè. E pou ki rezon tou, pa egzanp, tankou jodi a m t ap obsève sa nan yon garaj, se te bò yon garaj ke machann manje a t ap vann. Pou ki rezon tout mesye sa yo k ap travay nan garaj la chak jou, piske se la nan garaj la nou ye, nou pa aksepte ke madanm nan li sèvi ansanm avèk bòl reyitilizab. Alò m panse ke se ekstrèmeman enpòtan pou ke nou menm nou fè yon ansanm de jès pou ki pèmèt ke nou sove tèt nou. Ok? Paske gen de bagay n ap itilize ke nou pa oblije itilize yo, k ap fè nou depanse lajan, k ap fè nou vin pi pòv, k ap fè nou detwi anviwònman nou, k ap pote maladi pou nou, nou sipoze refize bagay sa yo. Gon pwovèb ki di konsa, le meilleur déchet, c'est celui qu'on ne produit pas. Sa vle di, premye règ de trètman dechè, se evite ke w pwodui de dechè ke ou ka pa pwodui si w vle, ke w pa oblije pwodui. Pa egzanp, bòl styrofoam nan, nou ka evite ke nou pwodui. Chak moun ka kòmanse fè yon ti efò pou nou redui itilizasyon bòl sa yo. Paske y ap fè nou pi pòv, y ap fè nou vin pi mal, y ap fè yo pale mal an nou, y ap fè nou pa ka resevwa touris, y ap ban nou maladi. Yo fè lanmè a lèd, chak pil fatra w parèt se bòl sa yo k ladan. Donk, imajine nou ke pafwa ke gen de kote m konn parèt, m wè ke gen de moun k ap manje nan kwiy, nan mache. Sa vle di machann manje a vann manje a, gen yon ansanm de kwiy, m wè y ap vann soup nan yo. Men se ekstraòdinè, se trè byen, se trè ekolojik. Oubyen gen yon seri de ti kivèt, m konn wè moun y ap vann soup nan yo lè dimanch, tankou yon machann ki te konn vann soup nan ri 12 la. Chak dimanch, se nan yon seri de kivèt. La moun nan bwè soup la, e lè moun nan fin bwè soup la, li remèt machann nan ti kivèt li oubyen bòl la, jan nou vle rele l la. Epi machann nan lave bòl sa a, epi li pwodui zewo dechè. Sa vle di ke nou menm nou dwe twouve de bagay ki enpòtan pou nou fè, de bagay ki nan avantaj nou, de bagay k ap fè nou depanse mwens kòb, de bagay k ap fè mwens lajan soti nan peyi a ale nan peyi etranje, de bagay k ap fè Dominiken e mwens rich sou tèt an nou. Paske n ap viv nan yon sosyete kote ke pèp la lese pou kont, nou pa gen moun k ap defann nou. Ok? Sitou nou gen yon leta ki deja e nan yon enstabilite politik. Sa vle di jodi a ou ka tande yon gouvènman ki vini avèk yon pwogram, sa ka kòmanse mache byen pwòp. Epi demen ou tande gouvènman sa pa la ankò oubyen aprè demen ou tande se tiye yo tiye y. Sa vle di ke si nou menm nou vle viv, se pèp la nou menm, chak moun kòmanse fè yon ti jès, menm si se tou piti, men si dè milyon moun, si plis ke 1 milyon moun, 2 milyon moun, 3 milyon moun, 4 milyon moun nan popilasyon an kòmanse anbake nan menm jès sa, sa k ap pèmèt ke nou menm, nou vin mwens pòv ke nou pòv jodi a. Sa k ap pèmèt ke nou gon peyi ki dis. Nou pa ka ta anvi mete pwazon nan bouch an nou, epi pou nou di se Leta ki pa retire pwazon an nan man nou, ki fè li pa retire pwazon an nan man nou, e ki fè nou ap mete pwazon nan bouch nou. Nou granmoun, nou rezonab, nou ka reflechi. Fò nou konnen ke pwoblèm pil fatra nan vil nou yo an Ayiti, pwoblèm pil fatra an Ayiti, se dabò nan lèspri popilasyon an ke li ye, olye ke li nan lari a. Paske gon fason nou reflechi, gon jan nou p ap ye. Pise krapo ogmante larivyè. Sa vle di ke chak moun ka fè yon ti bagay tou piti. Si nou gen 5 milyon krapo ki pipi, enben larivyè ap vrèman ogmante siyifikativman. Donk, m di nou mèsi e m byen kontan. E m ap tann reyaksyon nou nan kòmantè yo. M ap tann pou nou di m sa nou panse de sa. Èske nou panse ke nou ka devlope des astuces nan peyi Dayiti pou nou redui itilizasyon bòl styrofoam ke n ap manje nan yo? Èske nou panse ke nou ka refize yon seri de dechè? Pa egzanp, lè yon moun ale nan mache, l ale de men vid, epi yo ba l yon sachè plastik. Èske nou panse ke olye ke nou ale de men vid, èske nou panse ke li pa t ap pi bon pou nou ale avèk yon sak reyitilizab, yon sak a men reyitilizab, kote ke yo kapab ale nan mache avèk sak sa, yo kapab reyitilize l ankò, e lè sa a, ou transpòte tout sa ou bezwen transpòte yo, san ke w pa pwodui dechè, e yo rele sa zewo dechè. Antouka, mèsi anpil. Mèsi pou tout moun k ap gade videyo sa a. Mèsi paske nou kòmanse pran konsyans. Mèsi paske nou pral panse pou nou aplike yo. Mèsi paske nou pral kòmanse diminye pe a pe itilizasyon bòl styrofoam yo. Ann triye tout dechè, pwoteje anviwònman.